Avèk metòd sa a, nan yon mwa w ap sipoze jwenn rezilta, ok. Ansanm avèk engredyan ki senp ke w ap genyen lakay ou pou kapab prepare metòd sa a anvan ou lave cheve w, anvan ou ba cheve w chanpwen, ok. Si w fè metòd sa a, l ap ede w pou cheve w pa kase, si cheve w pa grandi, si w soufri alopesi. Premye engredyan ke n ap itilize se zonyon, n ap graje zonyon an pou nou kapab pran ji zonyon an. E konsa tou m ap di nou byenveni sou yon nouvo videyo. Si se premye fwa w ap gade videyo a, abòne, like, pataje videyo a, ok. Nan chanèl sa w ap jwenn videyo kòman pou kapab trete cheve, kòman pou kapab ba tèt ou bon trètman e pou cheve w kapab grandi. E si w ta bezwen fè tès porosite, nou gen videyo tès porosite, ok. N ap pran senpman ji zonyon an pou nou kapab itilize l nan cheve nou avèk lòt engredyan n ap mele l ki trè fasil. Sa se ji zonyon an, sa se li menm n ap itilize. E konsa tou nou kapab itilize ma zonyon an pou nou kapab prepare lwil oubyen lòt trètman paske nou p ap met dlo ladan, senpman ji zonyon. Sa se demi ti kiyè pwav, ok. Pwav nwa sa nou itilize pou fè manje a, n ap itilize l. Apre sa n ap mete yon kiyè oregano. Oregano an ap ede w si cheve w ap rache anpil, depi nan rasin l ap ede w anpil. Poukisa? Paske oregano an ap evite pou twòp oksijèn pa pase nan cheve w ki fè cheve a ap rache, ok. Apre sa, lè nou fin mele tout engredyan sa yo ansanm, w ap mete l sou yon ti dlo ki cho pou 2 oubyen 3 minit pou ti losyon an ka cho. Apre sa, w ap koule l nan yon paswa oubyen nan yon ti twal fen. Si w pa vle pou rès rete nan tèt ou, pase l nan yon ti twal fen pou l pa kite ti pay nan tèt ou lè ou menm ou fin lave cheve w. W ap itilize l anvan ou lave cheve w, w ap mete l nan tèt ou kòm yon prepou, ok, pou cheve w kapab grandi, pou w kapab konbat alopesi, konsa tou si cheve w ap rache e si cheve w pa grandi, l ap ede w anpil, ok. W ap kite l nan tèt ou pou l fè inèdtan, aprè inèdtan w ap lave cheve w nòmalman, w ap ba l chanpou, p ap gen okenn lòt pwoblèm. Avè metòd sa nan yon mwa ou sipoze jwenn rezilta si cheve w ap rache oubyen si cheve w pa grandi l ap ede w anpil pou kapab konbat tout bagay sa yo ansanm avè metòd sa ok. W ap mete l nan tèt ou pou inèdtan avè yon plastik nan tèt ou apre sa w ap lave cheve w byen lave ok. Si w pa vle pou l kite pay nan tèt ou Pa senpman pase l nan paswa, ou kapab pase l nan yon ti twal fen pou li pa kite rès nan tèt ou. Ok. Sa se li menm sa. Nou wè kòman m mete l nan yon ti boutèy, m ap mete l senpman nan rasin cheve a. Sa se yon losyon ekstra pous ki pou ede w grandi cheve w. Ou p ap bezwen mete l nan pwent cheve a paske l ap fè cheve a rèd. Se senpman nan rasin nan paske se grandi nou bezwen pou ede cheve nou grandi. Si w gen pwoblèm cheve w pa grandi, cheve w ap rache, ou gen pwoblèm alopesi, l ap ede w anpil. Metòd sa a, nan yon mwa ou sipoze jwenn rezilta. Si ou menm ou p ap fè l, ou p ap janm konnen si l pa bon. Konsa tou m ap di w eseye fè l. E pafwa tou konn eseye yon trètman, li pa bon, ebyen sa pa vle di pou pa eseye lòt. Paske li kapab pa bon pou ou menm, men pou yon lòt moun li bon. E konsa tou ou ka toujou kontinye eseye lòt metòd ki pou ede w grandi cheve w oubyen konbat alopesi. E konsa tou m ap di w si w poko abòne, abòne, like, pataje videyo a. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.